Ministè Touris la te fè de etid planifikasyon de baz oryante nan direksyon devlopman touris la, tankou sa ki rele Pwogram Jeneral Devlopman Touris e ki sible imaj rejyon sid Ayiti a ki kouvri literal sid ak sidès la, soti Pò Sali rive Jakmèl, sa ki fòme yon koridò touristik. Potansyèl pou devlopman touristik la te detèmine sou baz yon analiz anviwònman, ekoloji ak faktè karakterizasyon bè, plaj ak falèz yo, epitou sou nesesite enfrastrikti. Sant ekotouristik Côte de Fer a tout antye genyen 7017 inite lojman pou touris. Antanke premye etap devlopman an, konsèp pwojè dirab la gen ladan l anpeche eksplwatasyon egzajere resous natirèl ak touristik yo, atire touris premye klas, konsève anviwònman an, evite polisyon ak ekonomize resous tankou dlo ak elektrisite. Konsepsyon plan direktè a konsidere prensip anviwònman, estetik ak fonksyonèl. Li baze sou dirabilite ekonomik. L ap tire pwofi de pant teren an pou bay kòm rezilta de gran lo ak kawo, chemen pou pyeton, santye pou bisiklèt, zòn vèt ak jaden. Yon boulva touristik 4,5 kilomèt pou bay aksè a devlopman ekotouristik entegral, yon bèl otèl ak 80 chanm, yon otèl gran touris ak 120 chanm, yon otèl 5 etwal ak 400 chanm, yon teren gòlf ak 18 twou ak devlopman imobilye, 300 kondominyòm epi rezidansyèl ak ladan l yon klèb. Yon sant komèsyal 3000 mèt kare ak lojman kondominyòm nan etaj anlè yo. Yon ayewopò ak yon pis aterisaj 2400 mèt lineyè. Izaj teren an pwopoze a se yon melanj pwodwi touristik ak iben k ap pèmèt yon ekilib byen òganize ant devlopman lojman, otèl, espas pou vant an detay, sant komèsyal nan etaj anba epi lojman nan etaj anlè yo ak enfrastrikti touris ki gen ladan l teren gòlf, klèb, plaj, koridò komèsyal, esplanad pou pwomnad sou bò lanmè, bò lak ak bò kòt Karayib la. Yon ayewopò entènasyonal ap pèmèt koneksyon ak ayewopò Pòtoprens lan pou vizitè yo kapab rive touswit nan destinasyon touristik Côte de Fer a. Kòm yon pati nan eksperyans touristik nan premye faz la, touris ki renmen avanti ak montay kapab ale nan zòn ki rele Labalèn nan. Premye faz pwogram devlopman plan direktè a konprann yon sifas total de 200 ekta apeprè, epi yon kapasite de 1000 chanm otèl ki anvizaje pou lane 2017 la. Devlopman pwojè detonatè touristik sa a reprezante yon opòtinite envestisman ak yon mache potansyèl pou touris k ap rive nan zòn lan, paske li gen yon plas privilejye nan Karayib la. Sant ekotouristik entegral la ap leve Ayiti nan yon nivo k ap pèmèt li jwenn pozisyon li nan kat touristik entènasyonal la. L ap jenere gwo benefis sosyal ak ekonomik paske l ap kreye anplwa, enfrastrikti ak sèvis pou amelyore nivo vi popilasyon an. Ayiti, bijou Karayib la, merite genyen opòtinite pou li atire envestisman epi ofri pwodui touristik li. L ap reyisi sa lè Kòtdefè tounen yon nouvo destinasyon touristik.